Aprè anpil tan konfinman, e madam, mesye, nous sommes de retour justement e pou ke nou kapab sèvi w. Non pa m se animatè Jourdain l'homme sage, le petit Gonaïvien. Deja mèsi avèk tout moun ki deja abò. Espere ke tout moun anfòm la. Sèlman si n tande m byen e fè m sin pou ke nou kapab lage cha avèk tout sa ke nou genyen nan dyakout nou la. Tout moun ki tande m byen fè m santi sa, ok. Nou pa vin fè anpil tan. Nou vini avèk kichòy. Nou vini pote bagay. Ebyen, ou menm ki deja la, pa fè rasis ansanm avèk live lan. Pataje l silvouplè. Nou di Bondye mèsi pou lavi ki li ba nou, mèsi pou lasante, mèsi dèske li pèmèt ke nou pase moman yo an byen. Ebyen nou kapab la jisteman pou ke nou kapab sèvi grann popilasyon an, se yon gras imeritè. Jodi a la, si nou kapab la, se gras avèk manager Beauty and Beyond. Pil respè pou manager Beauty and Beyond. Ou menm ki ta renmen vann cheve, ou menm ki ta renmen fè tèt ou bèl, fè tèt madanm ou bèl pandan ke li nan konfinman. Just rele Beauty and Beyond nan +1 321 444 02 57. Di l se animatè Jourdain L'homme sage ki refere w, m garanti w ke w ap jwenn, w ap jwenn kichòy, l ap fè rabè pou ou. Jodi a la, kisa nou vin fè? Nou vin pote enfòmasyon epi nou vin ba w enfòmasyon. Nou vin montre w anpil bagay tou, malgre, ebyen, kowona ap fè lapli e lebotan nan mond lan, ebyen nou menm nou la tou pou ke nou kapab enfòme w. Nou la, madam, mesye, se gras avèk DG Barbershop ki chita kò l nan Valparaiso, DG Barbershop. Ou menm ki ta renmen al fè cheve w, pa gen lòt babè, se nan DG Barbershop pou al fè cheve w la, se mwen ki di w sa, ok? Epi n ap di w tou nou la se gras avèk Samtop Recharge, ou menm ki ta renmen nòmalman vann minit pou Ayiti Sendomeng, ben just ekri nou nan +56 9 90 64 83 40. Pataje silvouplè, pataje, pataje. Epi n ap di w si w pa konn kondi machin nan, se pa fòt nou, depi w nan Valparaiso la oubyen Rancagua, ou pa aprann kondi, se pa fòt nou, se ou menm. Ebyen si w ta renmen fè pratik ansanm avèk nou la, si w te konn kondi Gramatik Ayiti, ebyen achif la se yon lòt bagay li ye la. Ebyen vin fè pratik ansanm avèk nou nan Viña pou sèlman 80 000 peso pou yon mwa, m garanti w ke w ap gentan chofè. Epi just ou kapab rele oubyen voye mesaj ou nan +56 9 76 94 57 55. Jodi a nou pral montre w kijan ke ou kapab enskri nòmalman sou ti kòb ke prezidan Sebastián Piñera ap bay la pou kesyon salè minimòm garanti an. Rete la, madam, mesye. Gen anpil moun la ki gentan jwenn anpil ti tchotcho la nan men gouvèneman chilyen an. Pa egzanp, bono kovid 19. Si w genyen yon timoun, 50 000 peso. Si w genyen 2, sa pral depan, ou kapab jwenn 100 000 peso. E si w genyen 3, w ap jwenn 150 000 peso. Anpil moun la, anpil moun la deja jwenn nan ti bono sa ke n ap pale a la, bonis sa ke n ap pale a la, madam, mesye. E si ke ou pat konn kijan pou tcheke bono sa, nou kapab montre ou dirèkteman, nou pral fè sa pou ou. Anpil 50 000 pèso la gentan rive jwenn nan moun yo. Nou pral pale tou de yon videyo k ap fè lapli e le boutan kote ke yon Ayisyen nan peyi Chili, madam, mesye, resevwa yon kout pye nan dèryè li, nan men yon sekirite, kote ke misye te rantre al dèyè yon ti kòb nan AFC. Ebyen, Lapolis te rive arete misye e anpil moun twouve ke zak sa se yon zak malonèt e rasis tou, puiske laprès pale yo di ke sitwayen an te genyen kowonaviris egzakteman, men li te vin teste yon lòt fwa ankò, li te respekte karantèn ke yo te ba li a, epi yo te vin ba li 7 jou ankò, li respekte yo, malgre sa li viktim, madam, mesye. Nou pral pale de sa. Kowonaviris lan nan peyi Chili, madam, mesye, deja avèk plis pase 9200 konbyen moun nan ki deja enfekte. Plis pase 100 moun deja pèdi lavi yo, madam, mesye, e plis pase 3000 moun tou deja rekipere. Nou pral pale tou de konpòtman anpil Ayisyen ki vrèman parèt etranj pou anpil Chilyen. Pa egzanp, yon bann nèg la ki kanpe devan yon bank, jodi a nou pral fè yon ti pale de sa. Devan yon supermercado, dizon e pa bank. Ebyen, yo entèdi nèg yo rantre avèk vizaj yo san mas. Ebyen, nou t ap obsève kòman ke chak grenn nèg ki rantre, lè l soti epi l prete konpatriyòt la mas ki te nan figi l la, madam, mesye, kach nen an pou l rantre tou. Nou pa pridan menm! Nou pa pridan ditou! Epi m salye yon teknisyen ki avèk mwen la, ki pral ede nou rantre non moun yo la. Enskri w sou kesyon bonis ke prezidan ap bay la. Kit w ap travay, kit ou p ap travay. Alò la m pral ba nou konsèy la. Madam, mesye, rete la. Israël Guy Bolton le diplomate ki la ansanm avèk nou, k ap fè mannèv teknik yo e ki pral ede nou, ede w tou, madam, mesye. N ap di w tou nou la, madam, mesye, se gras avèk Dreadlocks Strands ki chita kò l nan Valparaiso Pedro Montt. Men ki ta renmen fè dread ou yo la, madam, mesye. Ebyen, just pa gen lòt, se Dreadlock Strands sa ki chita kò l nan Valparaiso. Ebyen, nou pral ba ou nimewo Dreadlocks, ou menm ki ta renmen fè cheve w. Bon, m kapab konprann, w ap fè gwo cheve mèt la, oubyen w ap fè dread. Gon jan pou ye, ok, gon jan pou ye, li pa lòt ke Alexis, madam, mesye. Alexis Dreadlocks Strands sa ki chita kò l nan Valparaiso. Ou kapab rele l tou, si w bezwen achte alonj cheve, oubyen ou kapab rele l nan nimewo telefòn sa ki se +56 9 35 04 18 62. +56 9 35 04 18 62. Madam, mesye, se nimewo Alexis Dreadlocks Trenza nan Valparaiso. Li pa travay chè, se konpatriyòt nou, se ayisyèn parèy nou. Just rele l epi poze l kesyon, di l se animatè Journée L'Homme Sage. Pa bliye, pa bliye, di l se animatè Journée L'Homme Sage ki refere w nan emisyon Espace Info, madam, mesye. Ebyen, ban m salye, woy, ban m salye kèk fanatik ki monte la. Moun yo gen lontan y ap monte la, men m poko janm fè sa. 371 moun. M ap salye Wilkenson Souffrant, pataje silvouplè. Sa k ap fèt Morenson, sa k ap fèt Alexis. M ap salye Wilbert Amaya Batz ki bèl e byen branche. Vermisier, bèl e byen branche la. Ebyen, si w nan Valparaiso, madam, mesye, telefòn ou gen pwoblèm, ou bezwen ranje l, ebyen, nou pral ba w nimewo pou ke ou kapab fè sa. Pa kite telefòn ou pèdi. E pou bwè bon dlo, l pa lòt ke Maya Dlo. Maya bon dlo, ok? Maya bon dlo, bon bagay. Nan Valparaiso la, l ap ba w bon sèvis. Nan moman kowona sa, ou pa ka bwè nenpòt dlo, ou pa ka bwè dlo tiyo toujou. Ebyen, rele Maya pou 2500 peso, w ap gen galon dlo w. Si w pa gen galon, ebyen, avèk 6000 peso, madam, mesye, w ap gen galon an tou. Avèk tout dlo. N ap salye Nocius Michel ki bèl e byen branche, Francy Basile, sa k ap fèt, Longavi Pierre Jackson, sa k ap fèt. Gade tout Ayisyen ki Chili, tande byen sa m ap di nou an. Tout Ayisyen ki Chili, tout Ayisyen ki Chili, ki anba live Fernando a aktyèlman la, al rele yo, di yo vyen m pale yo, vyen m pale yo paske m gen mesaj pou yo. Ok. M salye sitwayen sa k ap fè yon bèl travay pou kominote ayisyèn nan, Fernando Estimé. Men tout ayisyen ki anba live Fernando Estimé a la, e rele yo pou mwen, di yo vin la. Paske m gen bagay pou yo, paske se Chili ke y ap viv, fòk yo kapab tande sa ke m pral di an la, paske se enpòtan. Enfòmasyon e Fernando Estimé ap bay yo vrèman enpòtan, men sa ke n ap bay ki lokal ke ou dwe konnen pou viv nan peyi Chili a, ou dwe vin la. Epi gade, gade, al tagèt yo, al tagèt yo, di yo vin la, animatè Joden bezwen yo, m p ap fè anpil tan, m pa nan pale anpil, just al di moun yo vini, m ap tann yo la. Sa k ap fèt Rokensi Alcius, sa k ap fèt Rosemika Dorlus, m ap salye Pertil Diada ki bèl e byen branche, Louis Nico, sa k ap fèt Dil Wenzamo, sa k ap fèt Jordens, sa k ap fèt Philogène Luckson, n ap salye Pierre Placido ki bèl e byen branche. N ap salye David Dinazay ki bèl e byen branche la, sa k ap fèt L'aventure, m ap salye rapidman Nelson Dasilion, sa k ap fèt Wancha Poto ki bèl e byen branche la, pataje silvouplè, si Fernando fini, ebyen di tout Ayisyen yo vin jwenn mwen la, pataje. Pataje nan tout gwoup, pataje, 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 pataje. Widzon, sa k ap fèt? Orestil ki bèl e byen branche la. Entènèt nou ap ba nou ti pwoblèm, men kanmenm n ap pran l konsa. Jean Wol, sa k ap fèt? Wilkens Pierre, sa k ap fèt? Omarion Junior, Wilkens Souffrant, sa k ap fèt? Ketline Diverno, Jean Elie Hippolyte, sa k ap fèt? Anpil moun la te swaf emisyon Espas Info, pataje silvouplè, m vle emisyon an monte plis. Deja mèsi avèk 45 000 moun ki deja abòne avèk paj animatè Jourdain l'homme sage la, kit sou YouTube epi sou Facebook lan. Mèsi, mèsi, mèsi a tout moun. E ou menm ki poko fè sa, ale sou YouTube la kounya, tape animatè Jourdain l'homme sage epi abòne nou. Yon sèl fason ke ou kapab ede emisyon sa vanse. 45 000 abòne, mèsi, mèsi. E n ap tann nan tout rès moun yo sou YouTube la la, silvouplè. M ap salye Kapwaz, Saint-Fleur, sa k ap fèt? E m ap salye Vénine Lindo ki bèl e byen branche la. E n ap pase la. M ap salye Jordens, Jordens, Sigo, Bon Pyès, Dumas ki bèl e byen branche. Ebyen, nou pral antre dirèkteman nan enfòmasyon ke nou gen yo, madam, mesye, piske nou konnen ke popilasyon an li swaf enfòmasyon ke nou genyen yo. Jodi a, m pral di nou egzakteman si se pa sa ke ou bezwen, ou pa menm bezwen rete, paske nou pral pale de plizyè bagay, men sa ki vrèman enpòtan, se kesyon de bonis oubyen sueldo ke gouvèneman chilyen an oubyen prezidan ap bay pou moun ki touche salè minimòm yo. Men nou gen konsèy pou moun tou ki p ap travay, piske yo bay yon sit pou moun enskri, ebyen nou pral di w kijan pou enskri, e si toutfwa ke enfòmasyon ke nou bay yo ou pa kapab, ebyen nou genyen diplomat Guy Bolton Israël ki la, ki deja prè, k ap tann sèlman nou rele la toutalè konsa pou ke li kapab ede nou enskri sou sistèm nan, ou menm ki ap travay. Ebyen, nou prale jisteman pou ke nou kapab ba ou, ebyen, bilan e pou jodi an e kowonaviris ki ap fè ravaj dan le mond, madam, mesye, e prensipalman nan peyi Chili, ebyen, 9252 moun deja konfime avèk kowonaviris. Sa vle di 9252 moun enfekte pa viris sa ki se kovid 19 la. Pou yè rive jodi an, yo anrejistre nan peyi Chili 445 nouvo ka. 445 nouvo ka, de jou an jou bagay yo ap moute. Madam, mesye, ebyen, depi lè ke kowona rantre nan peyi Chili pou rive jodi a, gen 116 moun ki deja al brachat, ki deja pèdi lavi yo koz kowonaviris lan. Konsa tou, Ministè Sante Piblik ap travay, genyen 3621 moun ki rekipere, madam, mesye. 3621 moun rekipere, 445 nouvo ka soti yè pou rive jodi an, 116 moun deja pèdi lavi yo avèk kowona, epi 9252 moun deja teste pozitif ansanm avèk kovid 19 la. Ebyen, se enfòmasyon sa ke nou genyen sou kowonaviris. Nan kesyon kowonaviris, nan semèn ki sot pase a, genyen plizyè bagay, genyen yon videyo ki ap sikile sou rezo sosyo yo, kote ke yon Ayisyen viktim nan men yon sekirite ki bay konpatriyòt ayisyen an yon kout pye, paske lapolis di oubyen yo ta fè kwè ke misye genyen kowonaviris epi l rantre nan biwo a, ebyen gen anpil moun ki di ke sa se yon ak enjis ke sitwayen ayisyen sa sipoze jwenn jistis li. Yon lòt kote, nan semèn ki sot pase a, madam, mesye, genyen yon piblikasyon ke paj Mèri Kilikou la te fè, kote ke li fè konnen ke gen 14 konpatriyòt ayisyen ki teste pozitif, ki genyen kowonaviris, ebyen li idantifye nasyonalite moun yo, ebyen kominote ayisyèn nan santi ke yo vekse e gen anpil jèn ki pran desizyon pou yo te riposte kont sa ke paj, ebyen, Mèri Kilikou la li menm li te fè, kote ke li ta fè kwè gen 14 konpatriyòt ayisyen ki genyen kowonaviris la. Men pou yo menm yo fè kwè ke se nan objektif, puiske ayisyen yo pa pridan, ebyen yo te di sa nan fason pou ke yo te kapab sansibilize kominote a pou yo pran plis prekosyon. Men gen anpil moun tou ki pran l nan yon lòt sans, kote ke nou menm ayisyen, e anpil moun t ap poze kesyon, poukisa depi lè kowonaviris rantre nan peyi Chili, yo pa janm idantifye nasyonalite moun yo, e poukisa mèri an li menm li te pran l plezi pou ke li te kapab idantifye 14 konpatriyòt ayisyen ki te genyen kowonaviris. Ebyen, yo te efase pòs la rapid, kote ke n ap salye Emmanuel Monprin, doktè Emmanuel Monprin k ap fè yon travay ki pozitif. M ap salye Marc, bon, m ap salye Marc Desinor, Somos Historia, m ap salye Dienel Georges, m ap salye tout konpatriyòt nou yo ki motive yo la pou ke yo kapab ede konpatriyòt yo, sansibilize yo de fason aske pou ke yo kapab fè plis prekosyon avèk kovid 19 la, kote anpil moun deja viktim de li. Ebyen, Ayisyen yo fache e nou wè ke sa vin fè ke nou menm antanke kominote a, nou dwe mete tèt nou davantaj pou ke nou kapab pa asepte kèk bagay k ap fèt. Jan m sot di w li an, gen Chilyen ki di se yon ak ki vrèman se yon mank de respè pou kominote ayisyèn nan ke mèri Kilikou la li menm li te fè. Genyen plizyè konpatriyòt ayisyen ki genyen kowonaviris nan peyi Chili. Plizyè konpatriyòt ayisyen genyen kowonaviris nan peyi Chili, men nou espere ke ou menm ki ap tande nou la, ou kapab pran le swen, madam, mesye, pou tande sa ke nou pral di w la. M pral pale de konpòtman ayisyen yo. Nou mete nan tèt nou antan pas, piske nou se nwa, piske nou se ayisyen, dizon, nou privilejye kont kowonaviris. Gen anpil ayisyen ki fè l, e jodi an menm mwen ap swiv kòman ke nèg yo ap itilize yon sèl kach nen. Nèg la fin rantre pou l al achte sa ke l gen bezwen an, li al nan yon ti kwen epi l retire kach nen ke l te gen an, li bay yon lòt li pou l rantre, piske yo entèdi moun rantre andedan makèt la san kach nen. Sa, nou wè ke nou pa pridan. Si nou gade nan lari, n ap wè anpil konpatriyòt ayisyen e pwoteje tèt yo, yo mete mas, yo achte kach nen, men gen anpil tou ki fè neglijans, yo mache vay ke vay nan lari an, tandiske yo di pou ke nou kapab pwoteje tèt nou. E m genyen pou m di nou, franchman, ke anpil konpatriyòt nou yo, e nou genyen pou n viktim, e sa w wè mèri an fè a, e se yon fason pou ke nou menm pou ke n kapab pran men nou pou n di, ebyen, antanke kominote, nou dwe gon jan ke n dwe kanpe. Jodi an, Ayisyen, prèske w ap tande se anpil Ayisyen kanpe yo di w kowonaviris lan se politik. Se pa vre, se bagay yo tout ap fè diskisyon, se kòmsi yo menm yo, sa k ap fèt la yo pa ladan l. Ebyen, jan ke m te di l lan, m te fè emisyon, m te fè entèvyou avèk yon fanmi ki te gen kowona e kovid 19 la nan peyi Chili, e gen plizyè lòt konpatriyòt ankò ki gen kowona. E sa ke m te di nan emisyon ki pase yo, m te di ke otomatikman bagay sa kòmanse rantre nan kominote ayisyèn nan, n ap viktim anpil. Rezon an m te bay li, nou viv pa milye, nou viv pa gwoup. W ap wè nan yon kay, l ap fòseman difisil pou pa jwenn 4, 5 Ayisyen ap viv ladan l, sitou si yo fanmi. Manman, pitit, e frè, sè, e kouzen, kouzin, yo tout ap viv nan yon sèl kay. E l ap fòseman difisil pou yonn genyen kowona a pou tout moun nan kay la pa genyen l. Tandiske lè w parèt nan fanmi chilyèn nan, w ap jwenn e madanm, mari, epi yo ka gen yonn oubyen de timoun. E yon grenn bagay ke n souvan di, ke jiskaprezan kominote ayisyèn nan toujou kenbe, yo soti Ayiti avè l, ki nan kilti nou. W ap wè isit lan, yo konsidere se manman, papa, pitit ki fanmi. Afè kesyon moun ap vin lakay ou san ke w pa envite l la, pa gen bagay konsa, w pa wè l lakay chilyen yo. Menm manman yo, menm frè yo, menm sè yo, pou yo vini lakay yo oubyen vin manje ansanm avèk yo, fòk yo gen envitasyon pou yo vini. Men ki, kontrèman avèk kominote ayisyèn nan, ke nou konnen, nou konn fè pase bòl, nou konn manje avèk vwazen, nou konn manje avèk vwazin, ebyen, depi gen yon gwoup ayisyen yon kote, yo tout len al lakay lòt. Sitou le dimanch, sitou samdi, lè nèg yo ap bwè ti gwòg yo ansanm, ebyen, se sa ki fè ke nou di, otomatikman gen yonn ki enfekte, ebyen tout rès li yo ap enfekte. Tel est le cas mesye, m panse ke kay sa m gen pou m pase vizite l ankò, mesye, m ap voye mesaj la ba nou, se nan Binya, kote ke m te pase, genyen yon sèl kay la ki genyen 22 chanm e ki genyen, madam, mesye, 52 ayisyen ladann. Yon kay ki genyen 22 chanm a kouche genyen 52 ayisyen ladann. 52 ayisyen melanje avèk timoun. E mwen vle di nou mesye, imajine nou nan yon lakou, 52 moun ap viv nan yon lakou madam mesye. Menm lè ta gen plizyè kay nan lakou sa, mwen menm m rele kay sa e gran lakou. Ou konn se Ayiti ke moun yo konn gen plizyè kay e non gran lakou nan zòn andeyò. Enben gon gran lakou nan Binya, m mande nou ti mesye, wè kòman ke nou kapab kòmanse depatcha nou paske bagay sa yo nou pa dwe asepte yo nan moman sa ke n ap viv la la. E m gen pou m pase pou m vizite èske sitiyasyon an toujou menm jan. Imajine nou 52 moun nan yon lakou, tout 52 moun sa yo ap fè fatra, tout 52 moun sa yo petèt fè manje, ebyen ann imajine nou kòman lakou sa lè w rantre ladan l, rad epi lòt bagay ankò melanje. Ebyen, anpil moun e molesta avèk konpòtman nou menm ayisyen sitou lè ke nou fè fatra yo, nou pa konn kilè pou nou mete yo deyò, nou pa konn kilè pou nou ebyen jere fatra yo, nou lage fatra yo nenpòt ki jan, chyen nan lakou Chili oubyen nan lari yo, chire chasè fatra nenpòt jan, lage fè lèd. Ebyen, nou di ke nan moman la, fòk ke nou kapab gen yon lòt konpòteman, madanm, mesye. Gran lakou sa, gran lakou sa ki genyen nan Binya, mesye, wè kòman ke nou kapab on ti jan ekate nou yonn avèk lòt, nou kapab konprann. E n imajine w nan 52 moun sa yo, yo p ap pa fè sòl antre yo. Se si ke nèg yo p ap pa fè ti sòl yo antre yo menm, nèg yo p ap pa fè ti pwogram yo antre yo menm. Men, nou espere ke konpòtman sa yo nou fon ti kite yo. Paske nan moman ke n ap viv lan la, imajine w tou, gen anpil nèg ki rete nan yon kay kote ke yo lwe kay la pa kabann, sa vle di de twa nèg nan yon sèl chanm. Ebyen, se sa k fè mwen te di sa deja, lè kowona ap frape kominote ayisyèn nan, l ap frape l pa grap. L ap frape l pa grap. Sa vle di grap moun pral gen kowona. Grap ayisyen pral gen kowona paske nou viv an fanmi. Tel est le cas de Tel est le cas de fanmi sa a ki te ban m ti entèvyou sa ke m te fè ansanm avèk li, kote ke yo 6 ap viv nan kay la, ebyen tou le 6 gen kowona. Konbyen moun la k ap viv an fanmi nan yon kay ki gen 6 moun, 7 moun, 8 moun? Pa di m sa ke m ap di an la nou pa konnen l. E jiskaprezan, madam, mesye, Ayisyen yo, Ayisyèn yo toujou ap mache nan lari, vann ansanm avèk timoun. Toujou, toujou ap mache nan lari, timoun nan, petèt manman mete yon mouchwa bare figi l, e timoun nan lib nan lari an, chita oubyen nan kotche a, y ap vann nan lari an. Se sèl Ayisyen w ap jwenn, petèt nan moman la a, k ap fè jan de travay sa yo. Nou mande fòk ke nou kapab fon chanje fizi nou epol. Madam, mesye, n ap viv yon moman ki difisil, ke tout mond lan ki boulvèse pa kowona 19, pa kovid 19 la, dizon, padon. E nou menm, Ayisyen k ap viv Chili, Ayisyen k ap viv Sendomeng. Lotrejou, kote ke m te fè yon pòs, mwen te genyen kèk konpatriyòt ayisyen ki te rele mwen k ap viv yon sitiyasyon ki vrèman deprime nan Sendomeng e ki devan anbasad lan, anbasad Ayiti ki Sendomeng lan, yon fason pou ke yo kapab wè kòman anbasad la kapab fè yon bagay pou yo. Gen anpil moun ki panse ke, m pral di nou kòman Ayisyen ye, avan ke nou rantre pou nou e kòmanse pran e non e enskri moun ki pa t ka enskri sou sistèm nan pou yo jwenn e bòno e byen salè minimòm garanti ke prezidan ap bay la. Rete la madam mesye, pataje live la, nou pral ede w enskri si toutfwa ke w potko fè sa. E nou pral di w kijan pou fè l, si toutfwa ke w pa ka fè l, e n ap ba w posiblite pou w rele, e pandan ke w rele a, n ap tou enskri w san menm ke ou pa bezwen bay moun manje 5000 pèso, 2000 pèso pou sa. E n konnen gen nèg la nan moman la, se sa ke yo fè. Voye monte sou lòt animatè, pandan ke y ap mande popilasyon an 5000, 10000 pèso pou yo fè tramite pou yo. Ok, bon, nou p ap vin rete sou sa, men ann ale. Gen Ayisyen Chili, gen Ayisyen Sendomeng. Piske se de sa yo ke m pale. Gen anpil nan nou ki panse ke peyi Chili se peyi tè natal nou, ke papa nou oubyen manman nou te mouri kite pou nou. Pèsonn moun pa ka di sa k ap pase nan peyi Chili. Gen anpil nèg ki panse si toutfwa ke yo menm yo manje, se tout moun nan Chili ki manje. Gen anpil nèg ki panse si toutfwa ke yo ka jwenn 50 000 pèso nan moman ke n ap pale a la, se tout Ayisyen nan Chili ki ka jwenn 50 000 pèso a. Gen anpil moun ki panse si y ap viv nan yon departamento, se tout Ayisyen ki gen posiblite pou yo viv nan departamento a. Otomatikman ke ou ta di men sitiyasyon tèl konpatriyòt ap viv nan peyi Chili, yo prèt pou yo manje w, sa vle di ou pa gen dwa di sa k ap pase a. Nou gen pwoblèm avèk verite. Nan moman ke n ap pale a la, si n ta di w ke gen anpil Ayisyen k ap dòmi anba pon nan peyi Chili, menm jan tou genyen nan tout lòt peyi yo. Gen moun k ap soti pou yo manje m. Si m ta di ke gen Ayisyen nan moman la ki pa genyen an, ki pa konnen sa pou yo fè, ki p ap kapab peye kay yo, pa sèlman Ayisyen, se tout moun. Ann gade nan moman ke n ap viv la la. Pou m fini, pou m al fè yon ti kout pye Sendomeng. Ann gade Chili aktyèlman la. Chili te pran yon premye kou deja. Ki kou Chili te pran? Yo tout te pran plezi yo pou yo prèske fè konbyen mwa y ap manifeste. Y ap manifeste kont gouvèneman an plas la, yo fè dezas, yo dechèpiye magazen, yo kraze tout sa ke yo te genyen. Epi pandan ke yo kraze tout sa ke yo te genyen, e yo ta pral prepare si kowona pa t rantre nan mwa mas ki sot pase a la pou yo te fè pi mal. Ebyen, kowonaviris rantre poum, vin frape Chili. Ekonomikman palan, Chili, pa sèlman Chili, nan tout peyi yo n kapab di Chili se yonn ki frape paske te gentan gon evènman ki pase deja. Anpil moun te gentan pèdi travay yo nan mwa novanm ane ki sot pase a, piske te gen manifestasyon e travay pa t fonksyone, oubyen anpil lòt magazen te pèdi sa ke yo t ap vann, machin brile, yon pakèt lòt bagay ankò. Ebyen, vin alarive kowona vin fè Chili 4 fwa pi mal. E si n ap swiv nan lari, n ap wè moun ki te ap travay nan restoran yo prensipalman avèk bòl nan men yo, avèk chodyè nan men yo, avèk plat nan men yo nan lari an, Y ap mande, y ap frape bòl yo, y ap mande. M pa konnen bò lakay ou si w wè yo. Men, w ap wè anpil chilyen nan moman la ap mande. E se yonn nan rezon ki fè ke m ap di kominote ayisyèn nan, rete vijilan e toujou mete tèt nou ansanm lè w ap soti pou konnen kisa ke ou dwe fè. Telefòn ou, valiz ou, si w te konn sere yo, sere yo 4 fra plis paske nan moman la, anpil chilyen pral anraje pou yo vòlè telefòn, pou yo rale zam sou ou, pou yo rale kouto sou ou paske bagay yo kòmanse dejenere. Bagay yo kòmanse dejenere madam mesye. Ti vòlè kòmanse pran lari e anpil lòt ankò. Ebyen, nou prale pou n di ke ou menm ki nan Chili, e sitou k ap travay oubyen ki gen yon bagay ke w ap fè, ebyen jere l. Jere tèt ou. E nou vle prese prese pou ke kapab genyen yon kominote ki fèt pou nou ede sila yo ki pa kapab. Nan moman ke n ap pale a la, gen moun ki pa ka peye kay. Gen fanm ayisyèn ki ansent nan peyi Chili la, mari yo plonje Meksik kite yo nan kay la aktyèlman la k ap pase mizè. Fòk ke nou kapab jwenn yon fason pou nou ede moun sa yo. Ok, gen yon gwoup ayisyen nan Repiblik Dominikèn ki resevwa yon mesaj ki ta fè kwè ke anbasad Ayiti ki Sendomeng lan ap bay manje, ap bay kòb. Genyen ki soti tribò pa bò vin desann anbasad lan yon fason pou ke yo kapab jwenn manje avèk kòb paske yo genyen plizyè mwa nan konfinman, yo pa ka soti al travay, yo pa ka peye kay e bagay la rèd pou yo. Fwontyè a fèmen, yo pa ka rantre Ayiti. Dè santèn de Ayisyen te al rive anbasad la pou ke yo te kapab manifeste. E se yonn nan rezon ke Dominiken yo e t ap entèvyouve kèk grenn ladan yo e ki fè konnen ke Prezidan Jovenel Moïse, silvouplè, si ke nou renmen pèp an nou vre, ebyen wè kòman ke n kapab voye de twa kamyon al dèyè Ayisyen sa yo ki sou fwontyè a k ap pase mizè, daprè yo. Gen anpil moun Sendomeng tou ki panse ke Sendomeng se tè natal yo, otomatikman ke w di yo, men kisa k ap pase, yo tou prèt pou yo manje w tou, menm jan e nan tout peyi. Se kòmsi Ayisyen an pa gen pwoblèm pou di nenpòt bagay de Ayiti, men l gen pwoblèm de peyi kote ke l ap viv la pou pale, pou di men reyalite a. Se pwoblèm sa ke n genyen. Gon bann moun ki Sendomeng tou ki panse ke si yo ka peye kay, se tout Ayisyen ki ka peye kay. Si yo ka manje, se tout Ayisyen ki ka manje. Men bagay la pa janm konsa. Gwoup Ayisyen k ap pase mizè yo, fòk ke Leta di yon bagay ansanm avèk yo. Jodi an se pou Sendomeng, demen si Dye ve se pral pou Chili. E aktyèlman la, pandan ke n ap pale la, anpil Ayisyen bezwen èd nan moman la, nan peyi Chili, paske yo pa kapab. Ebyen, si Sendomeng ki la tou pre gouvèneman ayisyen an, yo pa ka fè anyen pou yo, alevwa nou menm ki nan peyi Chili. Bon, Sendomeng ap mande pou yo voye machin pou yo, e nou menm, èske Jojo ka voye avyon vin pran kèk moun petèt ki ta bezwen retounen lakay yo, amwenske gouvèneman ta deside depòte nou? Se sa. Ebyen, bagay la vrèman di. E m ap di nou sa sensèman. Sendomeng gen yon istwa ki p ap janm fini avèk Ayiti. Gen yon gè ki p ap janm fini. E Dominiken, yo touye Ayisyen pou dan griyen. E lè w di yo sa, se pa tout, gen moun ki di ke, ebyen, Dominiken yo rasis anpil. E chak jou, gon dam menm chak fwa ke m ap gade l, li rele Jadilia oubyen yon bagay konsa. Yon Dominikèn, monchè, bagay ke fi sa di sou Ayisyen, se kont tout Ayisyen. Kòmsi si n te gen santiman Ayisyen ki Sendomeng yo, se pou n ta tou ranmase tout afè nou pou n retounen lakay nou. Rezon paske lè Sendomeng gade nou menm ki t ap dirije yo pandan 25 an, e nan eta ke nou ye, e kòman ke yo menm yo avanse, ebyen, yo gon hèn nan kè yo pou sa. Lè yon Ayisyen fè yon zak Sendomeng, li ta goumen avèk yon Dominiken oubyen li ta viktim yon Dominiken, Kenpòt 10 a 15 lòt Ayisyen inosan petèt ki nan zòn nan pral peye sa paske Dominiken ap rache yo, Dominiken ap touye yo. Ebyen se konsa vi a ye nan Repiblik Dominikèn ke Ayisyen yo mande sekou Prezidan Jovenel Moïse. Madam, mesye, an nou retounen nòmalman nan peyi Chili. E m ap di nou sa sensèman, Ayisyen, sispann demanti moun pandan ke ou menm ou pa gen prèv, ou pa konn sa ke w ap di an. Ou di manti men ou pa konn, ou pa gen verite a ou menm. Nou espere ke nan moman ke n ap viv la la, se moman e pou ke nou kapab mete tèt nou ansanm. Se pa moman pou n ap joure de peyi. Yo pale de Chili, ebyen Chili gen mizè, Chili gen Ayisyen ki ap byen viv tou. Chili gen Ayisyen k ap mal viv tou, Chili gen Ayisyen ki regrèt dèske yo te vini. Chili gen Ayisyen tou ki ta, ki di ke kisa yo t ap fè Ayiti toujou ki fè yo potko rive la. Chili gen Ayisyen k ap byen pase, Chili gen Ayisyen k ap mal pase paske fè yo a, m pa konn si se kouran ke yo pa jwenn. Men gen Ayisyen k ap mal, trè mal pase. E ki chifonnen, trè mal pase. Gen Ayisyen tou k ap byen pase. Gen Ayisyen k ap mal pase se paske nèg yo lage kò yo nan yon bann Chilyen ki pa respekte tèt yo, yon bann Chilyen, kòman yo rele nèg sa yo menm? Nan lari k ap fimen nenpòt bagay, ebyen yo dejwe. Men gen Ayisyen ki gen sa yo rele tèt yo sou zepòl yo, ebyen lè w rive, lè w rive, w ap wè kèt Ayisyen sa a non. E yon grenn bagay Chilyen pa ka konprann, kòman fè yon Ayisyen ap fè 2000 pèso sou yon bal konfò epi Ayisyen sa toujou ap peye kay l ap manje, e sa w lè w pa kwè w wè menm Ayisyen sa k ap vann Super Locho, k ap vann konfò nan lari an, Demen si Dye ve ou wè l sou yon machin epi chilyen an toujou fè 25 ap travay yo pa kapab. Yo gen pwoblèm ansanm avèk nou. E m ba nou garanti se pa t kowonaviris lan la, aprè 2 3 zan Chili t ap gen pou l wè kominote ayisyèn sa a. Anpil nèg, jan ke n ap pale a la, anpil nèg ta pral montre Chili, anpil nèg pral gen biznis yo, anpil nèg pral soti tèt yo paske yo se Ayisyen, yo konn poukisa ke yo soti. Ou menm ki te soti lakay ou ki pa t vini avèk yon objektif, petèt ou gen dwa di kèt, Chili pa bon, Chili sesi, Chili sela. Ba, men kisa ke ou fè? E moun k ap travay salè minimòm ki fè, ki fè, ki fè pwogrè a? Poukisa ke w ap travay? Se rezon sa. E se sa pou w konnen. Nan moman ke n ap pale a la, ebyen, m vle ke tout Ayisyen ki ap viv nan peyi Chili konn poukisa ke yo menm yo te vin isit. An nou ale, madam, mesye, nou prale dirèkteman pou ke nou kapab montre w. E si toutfwa ke w ap travay, e m te di si w p ap travay tou, paske se yon sit ke yo bay. Se yon sit ke yo bay pou moun anrejistre. Ebyen, si se yon sit ke yo bay pou yo, pou m anrejistre, m pa, se pa kòb yo mande m pou m fè sa. Kit m ap travay, kit m p ap travay, ebyen m rale rout mwen la, m antre sou sit la, m enskri. Alò, si yo wè m pa merite salè minimòm garanti an, yo pa al ban mwen li, men mwen menm m fè devwa m, m enskri. M vle tout Ayisyen enskri. Kit ou t ap travay, kit ou p ap travay, m pral ba ou posiblite la pou w enskri sou sit lan. M pa di w si w p ap travay, y ap ba ou kòb non, mwen di w enskri. Paske se yon bagay ke yo mete, se yon sit ke yo mete pou moun enskri pou yo bay salè minimòm garanti. Ebyen, m gen dwa ap travay a tèt mwen, m gen dwa ap, se vann m ap vann nan lari a, ebyen m ap enskri. Alò, si yo wè m merite l, y a ban mwen l, si yo wè m pa merite l tou, yo, y a fè sa yo vle. Men, n ap pran moun ki ap travay yo, k ap touche salè minimòm yo, e k ap touche salè minimòm yo, e nou pral ba yo sit la la pou ke yo kapab enskri pou yo jwenn ti tchotcho ke gouvèneman chilyen an ap bay la. E, ok, ann ale e pou n di ke, ann ale pou moun ki ap travay. So, moun ki ap travay, ebyen, ki ap touche salè minimòm, e ki se 301 mil pèso, oubyen, wi, nan 301 mil pèso ap prale yo, ebyen, ann nou ale sou sit la la, ou menm ki potko fè sa. W ap prale e w ap ekri e registro pwen ingreso minimo pwen epi CL. Ok? La, lè w fin rantre sou sit lan, ou ekri l konsa. Ou ekri l konsa, e kisa ke yo menm yo pral ba ou. Nou prale, èske tout moun la ansanm avèk nou? Talè konsa nou pral pataje link lan pou ke ou menm ou kapab al fè l. E si toutfwa ke ou pa kapab, yon konpatriyòt ki pa kapab, fè live la rive avèk 900 moun silvouplè. Yon konpatriyòt ki pa kapab, e nou pral ba w posiblite pou w rele, n ap tou fè sa an lin, an dirèk la pou ou, madam, mèsye, ou menm ki pa kapab, ou menm ki pa ka fè l, men ou menm tou ki gen telefòn ou, ki gen laptop ou, m espere ke ou pran l, epi ou pral rantre sa ke nou di w rantre yo, epi n ap fè mouvman ansanm, madam, mèsye. E, ann gade pou nou wè si tout fwa ke nou kapab montre moun yo, e, ann gade pou nou wè, ann gade pou nou wè, èske gen posiblite la pou ke mwen kapab fè moun yo viv sa an dirèk. Si gen posiblite a, m ap fè l, m ap fè l. Men pataje live la silvouplè, m ap gade si tout fwa ke mwen kapab fè l an dirèk ansanm avèk nou. Ann gade la, èske li posib? Pa bliye ke emisyon ke w ap tande a la, se emisyon Espace Info ki anime pa animatè Jourdain L'Homme Sage. Èske konsa l ap bon? E m pa kwè, m pa kwè se konsa. Men n ap swiv, n ap gade pou n wè kòman ke nou kapab fè moun yo viv, ebyen, sa ke n ap fè a la. Ann gade si se konsa, èske l ap bon? E m pa rete kwè jiska prezan. Men, ann pataje. Ok. Lè ke ou fin rantre sit lan, ou fin rantre sou sit lan, premye bagay ke yo mande w, yo di pou postile. Ok, pou postile, yo mande w nimewo RUT ou. Ok? Ou ap antre nimewo RUT ou. Ok? Kote ki genyen tirè a, ki se dènye grenn chif la, w ap pral rantre l kote ki make DV a. Pa egzanp, ann di si nimewo RUT mwen ki se 25 809 396 tirè 8, ebyen kote ki dènye grenn 8 lan, ou p ap rantre l, w ap pral rantre l kote ki make DV a. Ok? Apre de sa, yo mande w dat ke w fèt. W ap antre dat la, si se 13 oubyen si se 15, w ap antre l. Ok, lè w fin antre l, yo mande w nan ki mwa, padon, nan ki mwa ke w fèt, si se dezyèm oubyen twazyèm mwa, w ap antre l. Epi w antre ki ane ke w fèt. Ane 88 oubyen 90, m pa konnen. Lè ke w fin antre ane a, pou yo verifye èske se pa yon wobo ke w ye, w ap jwenn yon ti kazye anba ki make No soy un robot. W ap just fè yon klik sou ti kazye a, epi w ap wè li vire, epi li ale. Sa vle di ke ou pa yon wobo. Kounye a, gen de posiblite. Lè w fin rive anba, yo mande w, yo mande w pou ke ou kapab postile. Yo mande clave única, ebyen w ap antre dirèkteman kote ki make postular la. W ap fè yon klik sou postular la. Lè ke ou fini, sa se premye enfòmasyon ke yo mande w. Kounye a, ou desann pi ba, ou desann pi ba, yo pral mande w kounye a, kesyon, bon, ban m antre yon nimewo RUT, pou ke mwen kapab fè sa pi byen ansanm avèk nou, ann ale. Lè w rive anba, yo pral mande w konbyen tan ke ou travay. Si se 45 è de tan, e m panse ke fòk ke ou kapab travay 45 è de tan pou ke ou menm ou kapab touche sa nou rele salè minimòm garanti a. E ann ale madam mèsye, e ou menm ki ap fè l ansanm avèk nou, ou menm ki lakay ou, oubyen ou menm ki poko kapab fè sa, nimewo telefòn ke ou kapab rele la nòmalman, men fòk, pa bliye fòk moun nan genyen email, ok, fòk moun nan gen email, gen anpil ayisyen ki pa menm konn kijan pou yo kreye, m panse tout ayisyen gen kont Gmail yo. E gen anpil ayisyen w ap mande kont email yo, y ap di w yo bliye modpas la, yo bliye sesi laba. Gen ayisyen, chak telefòn ke yo genyen, yo gen yon kont Gmail diferan. E nou vle ke ou gen yon kont ki pwòp a ou menm. E se sa k fè lè w di ayisyen an al abòne w sou YouTube, yo mande yo kont Gmail yo, yo pa ka jwenn li paske yo kreye kont Gmail la nòmalman, men yo pa konnen modpas la. Ok, ann ale madam mèsye, moun k ap fè sa ansanm avèk nou. E kote ki make postular la, ou postile. Epi lè w desann pi ba, e lè w desann pi ba, yo mande w clave única e ou kapab ale pi ba epi ou ale san postilasyon nan. Ebyen, ban m pran yon nimewo, e yon nimewo, paske m deja enskri deja mwen menm, e sistèm nan pa vle ban m pase. E ann pran yon moun la e ki bezwen enskri. 9 90 64 83 40. Ann ale. E alo, bonswa. Wi, alo, bonswa animatè. Bonswa, kòman w ye? M pa pi mal non, se ou m t ap tann la. Vrèman. Ebyen, m salye w premyèman. Ok, m salye w tou. Wi, m vrèman vre m te bezwen enskri, vrèman yon gon moun ki te voye link lan ban mwen, m pa t kapab enskri paske yon bagay ki make 2 DV a, DV a se dènye grenn chif kòmsi nan pa egzanp si rout ou se 25 806 80 konbyen epi kote ki gen tirè a, dènye grenn chif ki aprè tirè a se li menm ke wap mete nan DV a. An mwen m ta renmen pou w ede m fè l pou w ta enskri m silvouplè. Bon ok ann ale ann ale bay nimewo rout ou. Nimewo rout mwen se 26. 26. Uno zero tres. Uno zero tres. Cinco zero siete guion tres. Cinco zero siete. Giyon 3. Ok. Sa w di giyon nan, e pa giyon non. Giyon 3 la, kote ki make DV a, se la w ap mete 3. Ok. Ann ale, ki jou w fèt? Kòman? Dat ou fèt kounye a la? M fèt 20 desanm 1992. 20 desanm. 20, epi kote ki make jou e di a, w ap ekri 20, epi nan mwa, ki se douzyèm mwa, epi ane a se 92, pa vre? Wi. 1992. Ok. Wi. Ya. E ou la, maestro? E n ap desann, hein? Nimewo telefòn ou kounye a se? 9. 9. 35. 9 35. 05. 05. 00 20. 00 20. Ok. Kounye a email ou? Mercier Wenza 92 a commercial pwen kòm. Talè, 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 talè. Despacito. Despacito. Mesye oubyen mesye? Kòman? Eple, eple, eple email la. Eple email ou a. Email ou. Email la se M Mercier, M E R M C. Talè, talè, talè. Pa. M E R C I E R. Mesye. Mercier. Wi, M E R C I E R. Ok. Wenza, W E N Z A. W E N Z A. Si, W E N Z A. Ok, ok, ya. 92. 92, e, a kòmè, wi. gmail.com. Ah. Si. Ya, ok. Wi. E, ok. Apre de sa, yo mande pou anrejistre email la ankò. W ap antre menm email la. E apre sa, yo mande kisa? Yo mande si l ap travay oubyen si l gen kontra. Ok. E, yo mande si l gen kontra, konbyen de è de tan l travay pa semèn? 45 è de tan. Yo mande si l gen kontra. Wi. Ou gen kontra? Ou gen kontra, pa vre? Wi, m gen kontra endefini. Ok, 45 è de tan. 45 lan. Ok. E, ok, kounye a la, e, nan ki bank ou genyen kont lan? Èske se Banco Estado oubyen bank ki... M ka bay nenpòt bank? Non, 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 bank ke ou genyen cuenta RUT ou, m pa konnen si se cuenta ahorro oubyen cuenta RUT ke ou genyen. Cuenta RUT. Ok, cuenta RUT, Banco Estado. Nya. Si. Menm lè kanè m fini, sa pa yon pwoblèm? Non. Ah, ok. Nya. E Banco Estado? Nya. Wi. E ki kesyon ankò? Cuenta RUT. E Cuenta Vista se moun ki gen empresa oubyen ki gen lòt bagay. Ya, Cuenta RUT. Ann ale. E nimewo kont lan se menm nan san zewo a, san tirè a. San dènye chif la. Wi. Wi. 26 konbyen? 26. Uno zero tres cinco zero siete. Ou di gen yon tres lan pa ladan. Non. Ya. M poko fini non. Ok. Non, pa ajoute 3. Ya. E non, nimewo kont lan pa bezwen gen dènye chif la. Ok. Ya. E deposito sou kont lan. Ok, kounye a ale sou email ou, ale sou email ou, epi y ap voye yon mesaj pou ou paske ou anrejistre kounye a la. Wi. Dakò. Pa gen pwoblèm, e moun k ap rele yo, e nou pran Wenza an dirèk, e moun k ap rele yo, n ap just pase e lòt konpatriyòt la ki la, e k ap ede w fè sa, n ap fè l dans les coulisses pou kesyon e jere e dato privado moun yo. Dakò Wenza, pa gen pwoblèm, e m panse ke ou enskri, al verifye email ou, epi w a di nou èske ou jwenn mesaj la deja, dakò? Non, mesaj la poko moute non. Dakò, fòk ou ale sou email ou, aprè yon ti tan w ap jwenn mesaj la, dakò? Ebyen ok, mèsi anpil paske gen yon moun t ap enskri li te di m e 15 mil pèso pou m peye. On moun ou ki ou mande pou l enskri, li mande w 15 mil pèso. Ayisyen p ap manke w. Enben ok, wi alo? Baz mwen. Anfòm, anfòm, anfòm sitwayen. Ok, ok. Monchè, e yon ti enfòmasyon piti m t ap mande w wi baz mwen. Wè sa m di w la, di m deranje w non. Dakò, ann ale. Ok, monchè, sa vle di mwen m te nan yon travay la, sa vle di m te nan de ti mouvman dyòb m te ye, ou konnen m vin plis kanpe maten an la, ou konprann? Sa granmaten an m kanpe la, men se nan m tou ka nan sa aprè midi an, sa vle di ke m pa touche plis ke pare sèlman yo peye m nan pri sueldo a nan sa aprè midi a, sa fè m te vin chèche yon lòt nan granmaten, men lòt la e panntay li te ye. M pa t menm prèske vin, li pa t menm prèske vin rive menm yon bon 500 mil pèso menm. Li ka nan 400 konbe yo, ou konprann? Sa vle di ke yo di m sa ke si moun nan pase omwen e. 300 mil pèso ou pa ladann, ou pa nan ti kòb sa. Non, non, men non, sa vle di ke yo di m sa ke depi moun nan chwazi ke pase e sueldo a depase, yo di ke li p ap ka enskri, yo di. Ya, sa vle di, sa vle di, lè w enskri a, sa pa vle di ke y ap ba ou kòb la, non. Se ke yo pral gade pou yo wè èske nòmalman ke ou genyen, ou bezwen èd la vre. Konprann? Èske w ap touche salè minimòm nan vre? Y ap wè tout bagay, wi zanmi m. Kòman? Ou di depi moun ap travay plis ke salè minimòm nan, sa ou konnen nan de ti moman tou djòb la m pa nan kanmenm, ou konprann? Sa vle di ke yo di m ka ke menm ke m ta enskri, yo di m ka ke menm ke depi y al moute sou konpitè yo ki Ya, yo wè, yo wè, yo wè ke w ap touche plis ke salè minimòm nan. Yo p ap janm, y ap di w pa kalifye, y ap voye yon email ba ou di w pa kalifye. Ah, ok, ok. Sa vle di menm ke m ta enskri, sa vle di ke m p ap ka jwenn kòb la vre? Bon, e sa pa, bon, wi, se yonn nan kritè pou pa jwenn kòb la, paske yo di se moun k ap touche salè minimòm. Men si w enskri tou, si w enskri tou, sistèm nan ap asepte w. Se al final, aprè 5 jou, oubyen 10 jou konsa abil, yo pral di w èske ou kalifye pou jwenn kòb la oubyen non. Men non, men sa vle di gen yon lòt bagay ankò. Men sa vle di ke, sa vle di wè, moun konnen ke depi yo moute sou konpitadò la, y ap gentan vin wè tout bagay nèt, ou pa konprann? Egzakteman, pa gen sa ki, pa gen sa ke ou fè yo p ap wè. Se pou sa ke yo mande w tout kont prive w, tout bagay wi. Se ke sistèm nan p ap rejte w, ban m di w, sistèm nan p ap rejte w dèske ou enskri. Tout moun ki enskri, li, ou asepte, y ap, sistèm nan ap asepte w. Men al final, lè yo pral ba w rezilta, èske ou kalifye pou genyen kòb la, avèk ki pousantaj ke ou ye, èske ou kalifye ou non. Se, y ap voye repons ba ou. Gen moun k ap, y ap di w ke wi, si wi, non si ou pa kalifye. Konprann? Dakò zanmi, ban nou pran yon lòt moun paske gen anpil moun ki vrèman ap rele la. Alo, frè m. m la wi. Ya, ba nou pran yon lòt moun ki petèt bezwen enskri la nòmalman e pou ke nou kapab fè sa rapid. E paske. Ok, men non, sa vle di ke se sa m te mande w la, ke piske m pase minimòm, men sa vle di ke piske sa vle di ke m vin kanpe nan travay la, e kòmsi m te ka di w, mwen menm m toujou sou sistèm nan, depi al verifye, m gentan nan travay la vre, ou pa konprann. Ya, ya, wi y ap wè tout bagay wi zanmi m, y ap wè tout wi. Ya, y ap wè tout. Ebyen, zanmi m, ba nou pran lòt moun non zanmi, piske gen lòt moun la. Dakò. Dakò. Nou fòm. Ya. 9 90 64 83 40, se nimewo ke ou kapab rele la pou ke ou kapab fè sa. Pa bliye tou ou menm, ou menm ki lakay ou, w ap monte sou www.registro.ingresominimo.cl. Epi lè w monte, w ap kapab fè sa lakay ou sou telefòn ou. E si toutfwa ke ou pa ka fè sa, n ap kapab ede w. Ann ale, alo, bonswa. Alo, bonswa. 9 90 64 83 40, se nimewo ke ou kapab rele. Alo, bonswa. Pa bliye mezanmi pa al bay moun manje kòb ou pou sa, menm jan demwazèl la sot di gen moun ki mande l 10,000 pèso pou l enskri pou yo. Men ayisyen ann fè ti efò sa, e eseye pale avèk moun sa. E ann, alo? Alo? Zanmi, ou poko prè e apèl la pa pase byen ditou, ditou, ditou. Ann fè ti efò sa mezanmi, ann fè ti efò sa pou tèt nou. Kote sa la pou n al bay yon moun 5, 10,000 pèso pou l enskri pou nou an? Trè fasil, trè, trè, trè fasil. Dayè mwen di w ke w ap ekri, w ap prale sou Chrome nan telefòn ou an, epi w ap ekri ww oubyen 3W pwen, ok, registro ingreso minimo, tou kole, lè w fin ekri registro ou mete pwen, ingreso minimo epi pwen, epi ou mete CL. La ke w ap antre epi w fè tout bagay pou kont ou san menm ke w pa bezwen yon moun al manje 10,000, 15,000 pèso pou sa. Alo, bonswa. Alo. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Wi, m te rele pou emisyon an, silvouplè. Pou enfòmasyon. E si yon moun ap touche sueldo pi wo pase sueldo minimum nan, tankou w ap touche 350,000 goud, èske w ap benefisye bon nan? 350,000 peso? Wi, men apa ou te fin, apa wòl tan extra, tout lòt bagay ou fè, sa vle di ou ka sa ka plis kòb, men sueldo minimum nan ou touche nan travay la, tankou anplwaye ou ye a, ou fè, ou di ou konsa ou la mansyone 350,000 peso. Sa vle di ou touche 350,000 peso ou plis ke salè minimum nan. Ah, ok. Men 350,000 peso a tou, se kòb ki vin nan men w oubyen salè brit lan, konbyen kòb li ye? Salè brit la, salè brit la, salè brit la, ou ka mansyone 350,000 peso. M ka fè 500,000 peso, m konn fè 500,000 peso. Perate, perate, perate. Talè, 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 talè. Men kesyon m poze w la. Konbyen kòb ki rantre nan men w apre ke ou fin peye kotizasyon pou ou? Konn antre 500,000 peso nan men m. Ou konn antre 500,000 peso? Konbyen kòb ki mansyone nan kontra kòm e kòb ke y ap peye w menm apre ke ou, tankou san ke ou pa fè lè ekstra? 350,000 peso. 350,000 peso. Men, lè ke ou fè lè ekstra, menm ou ka enskri. M kwè w ap bay demen si Dye vle pou enfòmasyon. M a rele demen si Dye vle nan emisyon an kòm w ap resevwa anpil apèl. Paske m ap swiv ke m toujou swiv ou, mwen se Microni Cadet. Dakò, dakò. Enben, pa gen pwoblèm, wa ekri, wa voye yon WhatsApp epi n ap kapab ede w, dakò? Ebyen, dakò, byen, mèsi pase pou sa w ap fè la nan kominote ayisyen an, se felisitasyon. Dakò. Chak enfòmasyon, mwen toujou lage l avèk lòt patnè ki gen chèn YouTube ki rele Wèl Wèl la. Ok. Ok, dakò, dakò, mèsi, mèsi zanmi. Ya, anfòm. Alo, bonswa. Alo? Alo. Bonswa zanmi m. Nou vle moun k ap rele yo se moun ki nan nesesite pou enskri, dakò? Ann pa twò rele pou le beau plaisir. E 9 90 64 83 40, moun k ap rele pou enskri, ok? Alo, bonswa. Bon, e bonswa zanmi m, kòman w ye? Ebyen nou anfòm wi la. Ann pale rapid. Kote w ap tande nou? Kote w ap tande nou? Wi, pou enskri paske nèt mwen pa twò nòmal sa fè m pa ka enskri mwen debou. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. E pale ansanm avèk li, Diplomat. Dakò. E moun k ap rele yo, e se moun k ap rele pou enskri, madam, mèsye. E 9 90 64 83 40, nou pral eseye. E n ap pral eseye. Pa bliye ke emisyon sa a, se emisyon Espace Info ki anime pa animatè Jourdain L'Homme Sage, ebyen ou menm ki ap tande nou la, ki ap gade nou la, li vrèman enpòtan pou ke ou kapab ede nou pataje live la. E sa ke m ap di nou, silvouplè, pandan ke ou lakay ou a, eseye fè egzèsis la ansanm avèk nou, ekri, ale sou Chrome, ekri www.registro.ingresominimo.cl epi w ap kapab jwenn sit la, w ap kapab monte sou sit la. Premye bagay ke yo mande w, yo mande w nimewo RUT ou, kote ki make postular la, w ap ekri nimewo RUT ou, epi lè ke w fin ekri nimewo RUT lan, pa bliye dènye grenn chif ki aprè tirè a, se li menm ke w ap mete kote ki make DV a. Dènye grenn chif lan. Pa egzanp, si dènye chif nimewo RUT ou an se tirè 5, kote ou wè tirè a, epi w ap al mete 5 lan nan plas DV a. Ou pa bezwen bay moun manje kòb ou pou sa. Lòt bagay ankò, e kote ki make fecha nacimiento a, se w ap wè l gen jou epi mwa, mes, epi ane. Ebyen, w ap antre ki jou w fèt, w ap fè yon klik sou ti flèch lan, la y ap ba ou tout jou yo, si se premye, si se dezyèm, si se twazyèm oubyen jou ke ou fèt la. Epi kote ki make mes lan, w ap fè yon klik anba nan ti flèch la, l ap di w ki mwa, si se senkyèm mwa, si se sizyèm mwa, dizyèm mwa, w ap antre l. Epi kote ki make año a, w ap fè yon ti klik ankò, epi w ap chèche ane ke w fèt la. Lè ke w fin rive nan ane ke w fèt la, epi kote ki make no soy un robot a, fòk ke ou kapab fè yon klik sou li. Fòk yo kapab fè yon klik sou li epi pou ke yo kapab ba ou pase. Lè w fin fè klik sou li, epi w ap ale dirèkteman kote ki make postular la, w ap fè l, e lè ke w fin fè l, y a pral mande w kounye a nimewo RUT ou e lòt pwosesis yo, konbyen èdtan ke w ap travay. E lè ke w fin enskri kounye a, gon lòt ti kazye ankò yo pral mande w, èske ou bay verite, èske ou li tout sa ke yo di kòm kondisyon yo, epi w ap fè klik sou ti kazye a ki di wi, mwen li tout bagay yo, ebyen mwen dakò avèk tout prensip ke yo bay yo. Epi kounye a la, otomatikman ke ou fè sa, w ap fè klik, w ap fè enviar. W ap antre email ou, e nan espas kote pou antre email la, y ap pral mande nan ki bank èske ou vle resevwa kòb la pèsonèlman oubyen ou vle yo depoze l sou kont Cuenta RUT ou, ebyen w ap chwazi premyèman ki bank, èske se Bank Estado oubyen èske se Banco de Chile, ki kont ke ou genyen, èske se Cuenta RUT oubyen Cuenta Visa oubyen Cuenta Ahorro, ebyen se sa yo madam mesye ke yo mande kòm dat pou ke ou kapab fè l. E Ebyen, si yo di w email ou gen erè zanmi m, se paske email la pa bon ki fè ke yo di w ke email ou gen erè. Madam, mesye, deja, non pa m se animatè Jourdain L'homme sage, nou la pou ke nou kapab ede w enskri e konprann yon seri de bagay. Pa bliye si ke ou ap tande nou la, gon grenn bagay ke n ap mande w pataje live la. Nou salye Mathieu Judan ki ap fè yon travay ki vrèman enpòtan nan kominote a, ki ap sansibilize moun, e sitou konpatriyòt nou yo ki vrèman pa pridan. Ayisyen, nou pa pridan ditou. Kòman? N ap salye diplomat Guy Bolton Israël ki ap resevwa apèl yo la, apèl yo ap vini pa milye, ou menm tou ki pa gen chans an rele, ou kapab voye yon mesaj, ou kapab voye tout enfòmasyon yo ba nou sou WhatsApp, epi otomatikman ke emisyon an fini, n ap kapab ede w enskri. Se sa ke nou menm nou fè. E pandan ke ou lakay ou gen laptop ou devan w tou, n ap ede w tou, n ap di w rantre sou sit lan, w ap antre sou Chrome, sou laptop oubyen sou telefòn ou, w ap ekri www oubyen jan moun yo konn di lan, 3W pwen Registro, registro, gen moun ki gen dwa petèt pa ka ekri registro a, w ap ekri R E G I S T R O pwen ingreso minimo, w ap ekri I N G R E S O M I N I M O pwen C L. Epi w ap voye l ale, w ap fè yon klik, l ap voye w nòmalman sou sistèm nan. Premye bagay, w ap prale, w ap prale nan telefòn oubyen nan laptop ou. Adwat laptop la, kote ki make postula, ebyen w ap ekri nimewo root ou, men nimewo root lan toujou sonje dènye grenn chif la w ap pral mete l kote ki make tirè oubyen nan plas kote ki make DV a, se dènye grenn chif ki aprè tirè a ke ou pral mete la. Epi y ap mande w dat ke ou fèt, jou, jou ke ou fèt, mwa ke ou fèt, ane ke ou fèt, madam, mesye, pou ke yo kapab ede w. Epi lè w fin antre sa yo, w ap fè yon klik sou ti kazye ki make No soy un robot a, epi w ap, e, apre lè w fini, w ap fè yon klik sou postular la, epi w ap kapab jwenn dezyèm paso an pou ke ou rantre, madam, mesye. Si w gen clave única tou, ou kapab fè l konsa. Ebyen, nou salye tout moun nan ki fenk branche, Mirlande Jean Baptiste ki fenk branche la. Pa bliye emisyon sa li posib se gras avèk Manager Beauty and Beyond nan ki vann cheve, e ou menm ki ta renmen fè tèt ou bèl oubyen achte cheve an gwo e an detay, rele Manager Beauty and Beyond nan +1 321 444 02 57. Ebyen, nou la tou se gras avèk DG Barber Shop ki chita kò l nan Valparaiso. Ebyen, ou kapab rele DG Barber Shop, madam, mesye, ebyen pou ou kapab fè rezèvasyon lè w la, e yon fason pou ke ou menm ou kapab e koupe cheve w. Alò, si se posib, e pase nan Pedro Montt lan, w ap kapab jwenn DG Barber Shop. Ebyen, nou la, se gras avèk, ebyen, e Dreadlocks Trenza, ebyen, ou menm ki ta renmen e lock dread ou yo la, ebyen, se pase nan Dreadlocks Trenza, e ki chita kò l nan Valparaiso, madam, mesye. Ebyen, n ap kontinye, e fòk ou pa twò kenbe yon sèl moun paske gen anpil lòt moun ki bezwen, ou menm ki poko kapab e rele oubyen ou menm ki poko ka pase, pa bliye voye mesaj la sou WhatsApp pou nou, epi n ap kapab e fè sa pou ou. Ann gade pou nou wè kòman e nou e kapab fè sa nòmalman an dirèk pou moun yo, e ann gade pou nou wè èske nou kapab montre moun yo la e sa e ke n ap di a an dirèk, ok. E ann al, ann ale la, e m pa konnen e si ou menm w ap swiv nou la, èske tout bagay anfòm pou ou la? Ebyen, se konsa ke n ap gade pou nou wè kòman ke ou kapab enskri an dirèk. Ann gade, èske tout bagay e ok. Ann gade la, e kote ke yo di nimewo kont ou an, e tou sa, se konsa ke ou menm w ap monte sou sistèm nan la, kote ki make postular la, se la ke w ap kapab e rantre la pou ke ou kapab enskri, madam, mesye. Ebyen, e se la e ke w ap monte e pou enskri kote ki make jou an, e ann ale la pou nou wè, ebyen, èske moun yo yo menm yo kapab viv sa ke nou vle e fè ke yo menm yo viv la. Deja, madam, mesye, emisyon sa ke w ap tande a l pa lòt ke emisyon Espace Info ki anime pa animatè Jourdain L'Homme Sage. Pa bliye abòne avèk chanèl. YouTube nou an, si tout fwa ke ou menm ou poko fè sa, ki se animatè Jourdain L'homme sage, e ou menm tou ki nan Valparaiso, ki poko konn kondi machin, se pa fòt nou, se just tcheke nou, e pou ke nou kapab fè pratik ansanm, ebyen m garanti w ke pou sèlman 80 000 pèso nan mwens ke yon mwa w ap kapab konn kondi, madam, mesye, si ou nan Valparaiso e si ou nan Rancagua tou, ou kapab ekri nou, e ou kapab ekri nou, e pou nou kapab, ebyen, fè pratik ansanm. E ou menm k ap rele, silvouplè, bay enfòmasyon yo yon ti jan rapid oubyen voye yo pa mesaj pou nou, pou ke nou kapab fè sa aprè emisyon an. Pa rele mande enfòmasyon, sèlman rele si tout fwa ke ou pa ka mande, oubyen ou pa ka enskri sou sistèm nan, w ap just rele pou ke nou kapab ede w fè sa. Ok, w ap rele pou ke nou kapab ede w fè sa, men pa rele, madam, mesye, pou mande lòt nimewo. E banm di nou yon lòt bagay ankò. Gen moun ki di lè yo fin mete rout lan, yo mande yo pou ke yo kapab rantre nimewo rout yo ankò. E gen moun ki di èske yo dwe rantre l konplè. Lè yo mande w nimewo kont lan, banm di nou, banm di nou, banm di nou byen. Gen anpil Ayisyen ki pa konn sa, mezanmi pataje live la pou ke m kapab ba yo enfòmasyon pandan ke ou menm w ap pran enfòmasyon. Lè yo mande w nimewo kont ou, nimewo kont ou. Talè, talè. Lè yo mande w nimewo kont ou, yo mande w nimewo kont lan, w ap ba li l san tirè dènye chif la, se sa ki nimewo kont ou an. Si yo mande w nimewo rout ou, w ap ba li l konplè, men si yo mande w nimewo kont lan, ou pa bezwen mete tirè avèk dènye chif la. Nimewo kont lan se nimewo, se, kòman m te kapab di sa? Ou pa bezwen mete tirè avèk grenn chif la, se sa k nimewo kont lan. M ap repran pou nou ankò. Lè pa egzanp ou al fè yon depo pou yon moun, swa nan Banco Estado oubyen nan nenpòt bank lan, yo mande w cuenta RUT moun nan, w ap ba li avèk tirè, ebyen gen moun se tirè K, gen moun se tirè 8, tirè 7. Men si yo mande w nimewo kont lan, nimewo kont lan pa gen tirè ladann, madam, mesye. Nimewo kont lan se chif ou jwenn avan tirè epi dènye grenn chif la pa ladann. Ok, se sa k nimewo kont lan. Ok? Sa k rout lan se nimewo idantite ke yo ba ou an. Ok? Nimewo rout lan se nimewo idantite ke yo ba ou ki nan kanè w la, se li menm ki rout lan. W ap wè l anba foto w la. Ok, zanmi m? E lòt bagay ankò, zanmi m, e lè yo mande w bank lan, ou fin antre bank lan, epi yo mande w nimewo cuenta kont bank lan, w ap rantre nimewo cuenta RUT ou a san tirè avèk dènye chif la. W ap rantre nimewo kont ou an, pa egzanp, si dènye chif ou a se, ann di tirè 8, ebyen tirè 8 lan pa ladann, tirè 8 lan pa ladann. Se nimewo sa yo ke ou jwenn avan tirè 8 lan, se li menm ki nimewo kont lan e ou ap re-rantre l ankò, tout bagay ap ok zanmi. Ok? E nou espere ke li vrèman enpòtan pou ke ou menm ou kapab konnen sa. Lè yo mande w nimewo kont avèk nimewo cuenta RUT se de bagay diferan. Ok? Nimewo kont lan pa gen tirè ladann. Nou salye tout moun ki apèn branche. Pa bliye nimewo ke ou kapab rele a se plis 56 9 90 64 83 40. Se nimewo sa ke ou kapab rele pou ke ou kapab enskri. Si toutfwa ke ou pa pase pou enskri an, ou kapab voye tout enfòmasyon ba nou pa WhatsApp epi otomatikman ke emisyon an fini, nou ba w garanti ke n ap ede w enskri. Konsa tou, madam, mesye, si w lakay ou, ou gen yon lòt telefòn oubyen laptop ou, nou ap eksplike w yon lòt fwa ankò kijan pou enskri. W ap ekri www pwen registro pwen ingreso minimo pwen cl epi w ap kapab. rantre sou sistèm nan. E m ap salye Magic Touch ki bèl e byen branche. E Ok, pa gen pwoblèm, Magic Touch di ke pou mwen kapab ba li 2 moun ki p ap travay, ki gen timoun epi l ap fè yo kado 25 000 pesos. Sa vle di Magic Touch deside fè moun yo kado, e ankò m te kab di sa, 25 000 pesos chak moun. Enben, 2 moun ki p ap travay la, e ekri Magic Touch ki vle fè yon don e 25 000 pesos a chak moun sa yo. Ok, e ann ale, èske tout bagay anfòm la, e pou ke nou kapab gade la, ann al gade pou nou wè, e kòman nou kapab fè moun yo, e viv sa, e jan ke nou di w lan, ann wè, èske n ap swiv ansanm avèk mwen? Kote ki make nimewo route lan, banm eseye fè yonn la pou m wè èske tout bagay ap antre. Ok, ann gade, mwen menm m ap antre nimewo route mwen ki se 25 969 44 2, epi kote. Non, ou mèt mete, si moun nan ap travay, ou pa ka mete, men l ap travay. Wi, mete 45 è de tan. Epi, kote 6, e kote 6, epi ann ale la, ann gade pou nou wè. E ann gade, èske moun yo ap swiv ou menm ki lakay ou, èske w ap swiv ansanm avèk nou, ann gade. E ann di la. E ann di, ok. Gen anpil moun ki di ke animatè a, telefòn yo vrèman ap sone la. Bon, 9 90 64 83 40 se nimewo ke ou kapab rele nou la. E m pa konnen èske n ap swiv ansanm avèk mwen. Si n ap swiv ansanm avèk mwen la, n ap gade kijan ke mwen menm mwen ap fè pa m nan e ou menm tou pandan ke w lakay ou a, ou kapab fè pa w la tou. Ok? Ok. La, epi nou ale. E ann gade pou nou wè. Li mande verifikasyon. Ok. N a prale kote ki make No soy un robot a, e l ap vire la pou nou wè èske ok, li ale, e ok, li ale. Ann swiv ansanm avèk mwen madam mèsye, yo mande clave única oubyen postilasyon nan, e ok, epi n ap fè yon klik sou postilasyon nan, epi lè ke nou fini nan postilasyon nan, m panse ke konnya la, yo ba nou dezyèm pa, n ap moute, n ap moute madam mèsye. Piske mwen menm mwen te enskri deja, yo pa ban mwen aksè pou mwen rantre nimewo route mwen ankò. Men, yon moun la, yon moun la ki pa bagay. Ok, ban m pran yon lòt nimewo route pou ke nou kapab fè sa. Ann ale. Ann ale moun mwen yo, ann ale, ban m retounen a zewo, ban m retounen a zewo pou ke nou kapab wè kòman nou menm nou dwe fè sa. E m ap retounen a zewo nèt. M ap retounen a zewo yon fason pou ke ou kapab wè kijan e ou sipoze monte ou menm pou ke ou kapab fè sa. E si ke ou lakay ou, se konsa w ap wè tout sa. Pa bliye, e jan ke nou di w li an, se konsa ke ou menm w ap kapab monte sou sistèm nan la pou ke ou menm ou kapab fè sa. Ban m eseye fè sa avèk yon lòt nimewo route. Yon moun rele m kounye a sou nimewo telefòn sa, +56 9 76 976 94 94 57 55. Yon grenn moun rele m la, epi m ap tou fè egzanp lan ansanm avèk moun k ap swiv mwen yo la, pou ke yo menm yo kapab fè l pandan ke yo lakay yo tou, ok. 969, w ap ekri m sou 976 94 57 55. Rele m epi m ap fè l ansanm avèk moun yo an dirèk pou ke yo menm yo kapab wè kòman pou yo fè sa lakay yo, madam, mesye, ou menm k ap swiv nou. Otomatikman ke ou antre sou sistèm nan, se konsa ke w ap jwenn li, kote ki make, jan ke m sot di an la, kote ki make la, nimewo rout lan, se nimewo rout ou ke w ap antre, men ou p ap mete dènye grenn chif ki aprè tirè a. Ok, nou gen yon moun, ann eseye pran. Alo, bonswa. Ok, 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 ann ale. Ok, an nou pran grenn moun sa, n ap fè l, n ap fè l konsa. Alo, alo, bonswa. Alo? Zanmi m, tande nou sou telefòn ke w rele nou an. Alo? Wi, bonswa zanmi m, kòman w ye? Anfòm? Enben, ok, ban m di w non, e n ap pral fè egzanp lan ansanm avèk ou, m panse ke w rele, e n ap fèmen mikwo a pou moun yo pa tande enfòmasyon ke w ap bay la, men kanmenm, e bon, zanmi an ale, e zanmi an ale. E an nou pran yon lòt moun ankò. Alo, bonswa. Bonswa, kòman w ye? Ok, nou anfòm. Bonswa, m ap tande emisyon an. Ok, pa gen pwoblèm. Ann ale non, ou rele pou ke ou kapab enskri sou sistèm nan, pa vre? Non, mwen pa travay non. Dakò, ou p ap travay? Men ou ta renmen enskri? M ta renmen enskri. Non, men Vamos. Èske m ka enskri menm si m p ap travay? Ok, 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 nou retounen. Ou di ke ou rele jisteman se paske genyen yon moun ki di ke l ap bay. Wi, m rele l fèmen sou mwen e m sonje non e m p ap travay. Ok, sa vle di ke sitwayen ki sot di ke 2 moun ki p ap travay ki gen timoun nan, rele l l ap fè l yon kado 25 mil pèso a, ou sa w di ou rele l epi kisa l fè? Wi, li fèmen. M nik di alo, m kòmanse tcheke epi apèl lan koupe. Ok, ok. Apèl la koupe, se ou menm ki te rele l oubyen li menm ki te, ou rele l sou WhatsApp? Mwen menm ki te rele l. M kòmanse pale epi li fèmen. Epi se mesajri ki reponn. M retounen l bak, se mesajri. Enben ok. E n ap di zanmi yo lè ke nou pa ka fè yon bagay epi bon nou poko ap diskrimine l tou petèt telefòn li gen dwa dichaj tou dakò? Oh bon m gentan kòmanse esplike prèske fin pale li rakwoche sou mwen. Ok ok. Kounya la ou di ke ou gen yon timoun ke ou p ap travay. Non. Mari w p ap travay tou? Hein? Mari w p ap Non, pou le moman kounye a la, li te gentan kanpe travay paske kontra l te fini. Ok, ok. Dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm, m panse ke, men sitwayen te bay nimewo telefòn li oubyen se sou WhatsApp ke w te rele l? Non, dirèk mwen rele l, sou nimewo sa a. Sou nimewo sa ke w ap pale avè m nan la oubyen? Wi, sou li mwen rele l. Non, non, talè, talè, talè. Moun ki di l ap bay 25 mil pèso a, telefòn sa ke w ap pale avè m nan, se telefòn pa m. Sou ki nimewo ke w te rele l ou menm? E mwen rele li sou. Talè. Talè, m ap di w sou ki nimewo m rive. Mwen rele l sou 9 63 52 31 44. Èske se li menm ki te ba w nimewo sa? Wi, se anba emisyon yo mete l wi. Ah, anben, ok. Men yo mete Magic Touch. Ah, ok, ok, ok. Anben, pale avèk li, ebyen, si w wè apèl la koupe, se petèt se yon moun k ap swiv, dakò? Ebyen, dakò. Dakò, anfòm, anfòm. Anfòm. E, mezanmi, anpil moun, anpil moun e, ap rele la, e, bon, m panse ke Magic Touch, si ke ou pa kapab fè yon bagay, ou pa oblije fè moun yo e ap rele pou granmesi. Madam, mesye, m panse ke nou pral kanpe ansanm avèk emisyon an, men nou kapab toujou e kontinye e voye mesaj oubyen rele sou nimewo plis 56 9 90 64 83 40 lan, yon fason pou ke nou kapab ede w enskri sou sistèm nan. Yo rele m animatè Jourdain, l'homme sage, moun tout moun. M ap di w mèsi tou pandan ke w ap rele nou pou nou ede w enskri sou sistèm nan. Pa bliye ale sou YouTube kounya la pou ke ou kapab nòmalman abòne avèk chanèl YouTube nou an. Mwen ta renmen tout moun ki poko fè sa, otomatikman ke m al gade chanèl la la, mwen wè l monte. Piske ou menm ou potko konnen kijan pou fè sa, w a prale sou YouTube epi w al abòne avèk chanèl YouTube nou an, ki se Animateur Jourdain L'homme sage. Epi n ap di w si ke ou pa konn kondi, se pa nou menm, se fòt ou si w ap viv nan Valparaiso. Epi nou te genyen diplomat Guy Bolton Israël ansanm avèk nou la ki t ap ede nou enskri kèk moun. Nou kapab kontinye rele epi voye mesaj pandan ke nou menm n ap pliye bagaj. Yon lòt emisyon konsa, Espas Enfo se pral pou yon lòt jou. Ebyen, nou ale wi la. Pa bliye ou menm ki lakay ou kapab monte sou sistèm nan tou pou enskri pou tèt ou. Li trè fasil, men si w pa ka fè sa, pa al bay yon moun 10, 15 mil pèso pou yo fè sa pou ou, ebyen ou kapab ekri nou, rele nou, n ap kapab ede w nan mezi ke n kapab. Yonn sipòte lòt. Babay lemond, babay Chili. C'est un plaisir. Animateur Jourdain, l'homme sage. Bye bye.